Viza touris pou vizite Etazini. Nan videyo jodi a, mwen pote pou nou 10 kesyon ke yon konsil ka rive poze nou nan entèvyou a. Avan menm m kòmanse, m ap mande nou ti sèvis sa. Ede m pataje videyo a. Lè w fin gade l, pa kenbe l pou kò w. Gen anpil nan nou ki gade videyo m yo, men nou pa pataje yo. Gen anpil nan nou ki ekri m prive pou nou felisite m, pou nou di m ke m ap fè yon bon travay. Nou ekri m prive pou n di m m ap fè yon bon travay. Men lè n fin gade videyo yo, nou pa pataje yo. Si w wè m ap fè yon bon travay, lè w fin gade videyo a, ede m pataje l. Ou gen tan pou ekri m prive pou felisite m, pou di m m ap fè yon bon travay, men lè w fin gade videyo yo, ou pa pataje yo. Hein? E pa mechan ou mechan? E mechan ou mechan? Ou wè videyo sa, si w fin gade l ou pa pataje l, m ap fout goumen avè w. M ap fout goumen avè w, wi. Lè w fin gade videyo sa, ede m pataje l. Ann ale rapid a 10 kesyon sa yo. Kesyon nimewo 1. Kisa w pral fè Etazini? Poukisa menm ou vle ale Etazini? Ki bi vwayaj ou? Sa w pral fè Etazini? Sa se kesyon nimewo 1 ke yon konsil ka rive poze w. Kesyon nimewo 2. Ki pwofesyon w? Kisa w fè pou w fè kòb ou? Kòman w fè kòb ou? Bay eksplikasyon. Eksplike konsil la sa w fè. Kisa w fè pou w gen lajan w? Ki pwofesyon w? Kesyon nimewo 3, Konbyen kòb ou fè pa mwa? Konbyen w fè pa mwa? Konbyen lajan w fè pa mwa? Konbyen w antre pa mwa? Kesyon nimewo 4, Konbyen tan w gen nan travay ou? Sa fè konbyen tan depi w nan travay sa a? Travay sa a ke w ladann nan. Konbyen tan w gen ladann? Kesyon nimewo 5, Ou vwayaje nan lòt peyi deja? Èske w konn vwayaje nan lòt peyi deja? Sa se kesyon nimewo 5 ke yon konsil ka rive poze w. Kesyon nimewo 6, Ou marye oubyen w selibatè? Èske w marye zanman m? Èske w selibatè? Konsil la ta renmen konnen. Reponn konsil la. Pa bay manti sèlman. Kesyon nimewo 7, Èske w gen machin? Konsil la vle konnen. Kesyon nimewo 8, Ou gen pitit? Èske w gen timoun? Èske w gen pitit? Kesyon nimewo 9, Èske w gradye nan inivèsite? Èske w gen yon diplòm inivèsitè? Èske w gen yon karyè inivèsitè? Finalman, kesyon nimewo 10, Èske w genyen fanmi Etazini? Pa bay manti sèlman. Pa janm bay manti. Reponn kesyon yo an dizan laverite. Verite papa pou w bay. Pa janm bay manti. Si w bay manti, konnen w pa elèv mwen. Sa yo, se te 10 kesyon ke yon konsil ka rive poze nou nan entèvyou pou viza touris pou n al vizite Etazini. Si w gen kesyon, ou ka toujou kite yon kòmantè, m ap kontan reponn ou. Ou konn non m deja, e ou konn chèn YouTube mwen an se Touriste Alexandre Dine. Pa bliye abòne si w poko fè sa.